Mezanmi men. Mardi 30 mai, notre invité, l'écrivain, l'artiste peintre Franck Etienne. E jiske la, m ka di ke nou sot pase yon bòn ventèn de minit la, n ap fouye, n ap eseye konprann. E ou menm k ap fè bri sa nan zòrèy mwen an la. Mwen menm wi. Mwen menm wi. W ap vann? Non, m p ap vann non. M p ap vann non, e zye a k ap vann mwen. Machandiz, ou konprann? M se machandiz la epi zye a ap vann mwen. Kòman sa, ti Joseline? Kòman machandiz sa? Wi, zye a ap vann mwen, e pa mwen k ap vann li. Men ti Joseline, ou toujou gen yon mòd repons pou bay moun, hein? Ou toujou gen yon stil de repons pou ap bay moun? Men non, pè Tibo, ou wè m ap vann. Ou wè m ap vann yon ze, ou mande si m ap vann ankò. Kisa ou te vle m reponn ou? Sa ou te vle m di w? Ou byen konprann, ti Joseline. Lè m mande w si w ap vann, e paske m te konnen w, m pa t konnen w te machann. Kounye a m oblije mande w si w ap vann. Men pè Tibo, sa pou m pa bezwen konnen non. Ou pa ka wè m ap vann. Ou tande m ap rele ze, m ap rele ze, m ap rele ze. Ou gade m nan je, ou poze m kesyon, ou di konsa èske m ap vann? Kisa m ap fè la? Oh oh. Gen de kesyon ou pa m bezwen poze menm. Antouka, m bay sa vag, m bay sa vag. Ah, Jezi! Pè Tibo, fè m vann ze a non. Fè m vann nan. Ah, m pa gen kòb. M pa gen kòb, ti Joseline. Ou machann nan move lè. Ou machann nan nan move lè paske m pa gen kòb. M te ka fè w vann vre, men m pa gen kòb. Kaka k pral voye. Pè Tibo pa janm gen kòb non, mesye. Pè Tibo pa janm toujou gen kòb non. Hein? Pa janm gen kòb? Ti Joseline, ou pa pòch mwen non. Ou p ap janm konn lè m genyen non. Se tou nòmal, paske ou pa pòch mwen. Si w te pòch mwen, ou t ap konn lè m genyen a lè m pa genyen. Oh oh. M pa pòch ou. M pa pòch ou. On ze m ap vann, ou pa ka fè m vann. Ou pa ka fè m vann on de grenn ze. Enben m byen grangou la, ti Joseline. Si w ap vann mwen, w a pase pran kòb la talè. Vann mwen. Hein? M pa vann kredi. Nan komès sa la, m pa vann kredi. Lè w di w pa vann kredi, sa vle di m ap mawon? Hein? E pa la m ye avè w? Ou pa konn kay mwen? Ou tande, li di bon, m pa vann kredi. M pa vann kredi. Biznis mwen bezwen kraze nan men m la, kounye a la, vin mande m kredi ladan l. Se pou kredi, m pito kite yo lakay mwen. Ah, ti Joseline, e timoun pa m ou ye la, si w ap vann yon bagay fò m ka ankouraje w. Vann mwen. Vann mwen, w a pase pran kòb la talè. Ou p ap sipòte m vre, pè Tibo. Si w t ap sipòte m, e pa kredi w t ap mande m. Pou lè ou bezwen kraze komès ou, ou di w ap sipòte m. W ap sipòte m epi w ap mande m achte kredi. Sa ti Joseline ap di la? Yo di w vann mwen yon bagay, w a pase pran kòb la talè. E paske m gen espwa kòb la wi. Y ap pote yon kòb pou mwen la talè la. W a pase pran talè, ti Joseline. Oh oh. Pè Tibo! Pè Tibo! M ap vann ti ze m la, ou mande m achte kredi ladan l, pè Tibo. Ou di w ap peye m talè, pa vre? Wi, vann mwen. Enben oke, m ap ba ou. Ban mwen 4 grenn, 4 grenn ze pou vann mwen la. 4 la pou 25 dola, wi. Pou 25 dola. Oke, oke, ti Joseline. Tina! Parenn! Vin pran ze sa a nan men ti Joseline pou mwen, silvouplè. Tou mete l bouyi pou mwen. Ah, oke, parenn, m ap vini talè. Tina, fè rapid, fè rapid, fè zèl pou vini ze a la pou m fin vann li la. E pa la m ret avè l. Bon, sa k ap pase ti Joseline la, mezanmi? Ki foli w genyen? Talè m pa bay li ankò la. Si w te vle, ti Joseline. Yo di w fè rapid, e machann m ye, ou menm ou rete la ap grate santi anndan la, ou pa konprann anyen bò isi a la. M poko sou bon zòn la, m fè w ban m zòn nan la, ou pa p regle anyen, pran mari moun sèlman w pran pou mèt. Men w ti biznis ou t ap fè, ou pa vle al vann. Men ti Joseline, mete nan sa. Enben tout ze w ap achte, Tina. E tout ze w t ap achte, ou vin avèk gwosè bagay sa. 4 grenn ze w ap achte, ou vin avèk gwosè bòl sa. Ou konnen. Ou gentan met 4 la, Annie. Ok. M prèske fin vann la, wi. Pè Tibo m ale, wi. M ap vin dèyè kòb mwen, wi. M ap vin dèyè kòb mwen pita. Ok, ti Joseline, m ap tann ou. M ap tann ou. Epi Pè Tibo, atansyon, wi. Atansyon, pa fè djòl mwen non pou kòb ze m nan, wi. Ok? Atansyon, pa fè djòl mwen non, m konnen w. M ap peye w, ti Joseline, sa w gen la? Ok, ok. Ou dwe di konsa ou menm. Ou dwe di. Visye tankou w pa gen, ou dwe di. M pa t konn si w t ap gen yon komès. Ou resi gon komès ou pa t espere. M pa t espere menm wi, Pè Tibo. M pa t espere menm wi. M pa t espere menm. Pito m pa yon espere tan m ta chita menm jan avè w ap grate santi. E a tout fanm ou yo la. Ale ti Joseline. Non. Zòrèy ou fen konsa. Chita la pa p regle anyen. Pa p regle anyen. Chita vòlè bagay moun nan zòn nan. Vòlè bagay moun. N ap tounen la wi. Manje ze! Parenn, m pral pran yon ti dlo tande. M pral dèyè yon ti dlo. Ah ebyen ok, ale non. Ale, m ap tann ou, fè rapid. Ebyen ok. Pè Tibo men mwen wi. Poukisa? E ti Josline, poukisa? Oh, e pè Tibo ap mande m poukisa. Ou pa konnen w anafè avè m, pè Tibo. Ou pa konnen ou dwe m kòm se, vin dèyè kòm se, pè Tibo. Ap mande m poukisa. Oh, ti Josline, kilè w gentan vin dèyè kòb sa la? Hein? Kilè mache ze sa nan men w la la, ti Josline, m tou, w ap vin pran kòb la talè ou gentan tounen, hein? E pou pale pè Tibo, e kòb sa m pase pran nan men w m ale la. Ah, ti Josline, sa e jwe w ap jwe. Oh, oh. Ou tounen boule m ou pa serye ti Josline. E pa kòb ou vin dèyè. Sa e jwe w ap jwe. Kilè kot Tina w vini? Kòman kot Tina m vini an? Oh, kalme tèt ou pa dòt pè Tibo. Kote w wè nou dwe m nan la? M pa nan vin griyen dan avè nou la non. M ap fè biznis ou menm n ap grate santi. Pè Tibo ban m kòb ze m tande m ale. Ti Josline, e pa kounye a mache yon ze nan men w la? E pa kounye a mache yon ze nan men w la? M di w talè w ap vin dèyè kòb la. Ebyen, li gentan talè la wi. Oh, oh. Ebyen ti Josline m poko genyen non, m poko gen kòb la. W ap degaje w genyen li pè Tibo. W ap degaje w genyen oubyen w remèt mwen ze m m ale. Kijan m ap fè remèt ou ze sa ti Josline? Hein? Jan m pral fè remèt ou l? Ou nan m pral achte ze pou m remèt ou? Non, m pa di w achte ze ban mwen non. M pa di w al achte ze ban mwen. Ze m fèk ba ou yo la, w ap voye yo ban mwen. Ze a gentan bouyi ti Josline, e manje m poko manje sèlman wi. Ze a gentan bouyi wi. E pa ze pa m yo pè Tibo. E pa ze pa m yo. Bon potko peye ze yo gentan bouyi ze pou manje. Visye w visye pè Tibo. Èske w tande? Wè jan ti Josline frekan? Pè Tibo pa frekan non. Oh. Ou poko peye ze ou gentan bouyi ze pou manje. Ebyen ti Josline pa ka fè anyen pou ou la non, ze a gentan bouyi tout bon. E lè m ap fè la m ka al manje ze a la. E kòm m pa santi ki m pa t gentan leve al pran. Oh, oh, gade pè Tibo. Tan pou m ta kite ze sa yo nan men w m ta pito pran yo tou bouyi. Wi. Sa ti Josline ka bay presyon. Sa ti Josline ka bay presyon pou m ka ba l kòb la. Pou m ka lonje kòb la ba li. Bon m pa genyen ti Josline. Si w vle al pran l. Al pran l. Ou di ou pral pran l, al pran l. Gade pou wè si m ap al pran yo. Kòm e presyon m ap bay, gade pou wè si m ap al pran yo. M al pran ze m papa. Kòm ou di e presyon m ap bay, gade pou wè si m ap pran yo. Bon ze a gentan bouyi. Bon defisi ap pou ou. Kay granmoun visye w ap regle, ou poko peye m ze, ou poko peye m ou peze, ou gentan bouyi yo pou manje. Wè? M ap fout pran. Woch! Woch! Yo cho wi. Ou genlè konn wè m fè djòl mwen long pou kòb mwen ankò la. Pran yo. Talè, ti Josline ou serye vre? Ou serye? Ou pran ze a? Pandan 11 è, 11 è m gentan bouyi pou m al manje. Ou pran l? M ap tou vann yo la. Manje ze bouyi! Men mwen pa. Oh, sa n ap fè la? Te kouche. Te kouche? Kouche sèlman w pwòp. Ou etidye deja? M gentan wi. Ou gentan? Wi. Oh, ok. Gade, mete rad sou ou. Alò, mete rad sou ou, gade anndan w ap pran yon ti mango avèk yon ti kacheman, pran yo pote bay pè ti bro mwen anba, silvouplè. Anben ok pa. Wa kite mango m wi. M pap pran tout pote ale non. Non, gen lòt, gen lòt nan sak la. Tande? Ok. Ok. Fè rapid. Pa rete non. Ok. Enben moun nan antre non. Bonswa pè Tibro. Oh, bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Alèz. Ey! Sa e pa tifi jij la? Wi, e mwen menm wi. Mezanmi! Ou menm ki sot nan gwosè bout fanm sa a? Oh, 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 oh. M sezi wi. Ebyen, ou genlè manje anpil. Ou manje anpil wi. Wi, e poutan m pa gen apeti non. M pa ka manje. E pa vre, e pa vre. W ap ban m manti, ou manje. Ay manti w ap ban mwen. E vre wi, pè Tibro. M pa ka manje non. E pa manti m ap ba ou non. Ok, m konprann. E ras moun gwo ye, manman w byen se manman w gwo fanm. E kote papa w? Li gen sot andeyò a? Wi, li gentan vini wi. Okontrè, se sa wi li te ban m pote pou ou. Sa yo ye la? Yon ti mango avèk yon ti kachiman wi. Ah, ok, ok. E, talè. Tina! Parenn! Vin pran bagay la nan men demwazèl la mwen, silvouplè. Ok. Bonswa. Bonswa. E, fè ti chita non, fè ti chita. Kòbèy la wi m ap tann pou m ale, m p ap rete non. Ou p ap chita? M gon bagay m pral fè, m p ap ka rete non. A, ou ka fè ti chita, ou konnen ou sot mache ou bouke, fè ti chita ti piti, fè ti chita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap fè yon ti chita. Kanape a kraze, kanape a kraze. Demwazèl, m ap vini tande. M ap fè yon antre anndan, m pral bwè ti dlo. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, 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 mezanmi, m sezi, m sezi. M pa ka rete, m pa pale a non. Si m pa pale, m ap toufe. M pa jwenn moun pou m pale, m oblije vin pale pou kò m. Mezanmi, konsa, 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 pou timoun nan gentan gra. Yon timoun ki fèt la, wi, la, gentan gwo bout fanm sa, wi. Sa l manje konsa? Hein? M sezi wi. Ou demontè li. Ou demontè wi. Demontè sa ye wi. Ou wè manman, manman, manman m k ap foule l manje konsa. Moun sa yo se moun ki manje anpil yo ye wi. L ap diskite, m pa manje, m pa manje. Manti. M pa bon m konn manman w byen ti pitit. Manman w se moun ki renmen manje anpil. L ap foule w manje. Manman w e pa moun k ap manje avwazinay menm non. Tout manje se pou l manje. Ou pa wè gou a, jan l gou a, konsa l fè li fè w gwo tou. Humm! Gad gwosè pal ti pitit la. Men gwosè pal li. Men li dèyè tou. Li anfòm. Li anfòm. Mezanmi. Jil gen bagay nan men l. Jil pral kriye lòt semèn. Humm! Mwen m ta renmen konnen kisa, ki angrè, ki angrè ou manje ki fè ou gwo konsa? Ou kwè se yon deble manman m ba li. Tonnè boule m, tonnè boule m, m pa fout, m pa fouti ba l chèz ankò pou l chita. M pa fouti fòse l chita ankò. Li di li p ap chita, m konnen m pa fòse l. Paske li chita sou kanape a, m tande kanape a fè krèk. Li manke kraze kanape a. M pral fòse l ale la. M pral fòse l ale. M p ap rete non, lè pè a vini di l m ale tande. Oh, ou mande chita ou gentan ap prale. Poukisa? M p ap rete paske m gon bagay m pral fè. M ka fè ti chita, ban m fè ti pale. Ok. E bò isi an rete? Wi, isi a m rete wi. Se vre? E ou pa ret bò isi a lontan non? Wi, m ret isi a lontan, sof ke m pa sòti. Oh, ok, sa m ta pral di paske m pa janm wè yon vizaj konsa. Premye fwa m wè vizaj sa a, wi. Se vre? Wi. M pa sòti, e sa k fè sa. Ok. Apre sa, yon bèl moun ou ye, wi. Mèsi, ou menm tou, wi. Se vre? Mèsi. Wi, men m pa menm jan avè w, ou wè m piti. Ebyen, menm si sa ou bèl, wi. E ou ka ban m ti kras ladan l? Nan kisa? Ou mande m nan kisa ou konnen. Men non, ou di m yon ti kras ladan l, men m pa konn nan kisa. Wi, nan sa w ap bwè a, nan sa ki fè w gou a. Se vre, men poutan m pa bwè anyen non. Ou pa bwè anyen? Se gwosè m tou natirèlman. Se vre? Manman w gwo fanm? Wi. Papa w gwo nèg? Non, pa m pa gwo nèg. Men jan w fè gwo. Papa w pa gwo nèg ou gwo, e pa kot papa w. M pran kot manman m. Ok. Ok. W ap fè egoyis. Non, pa vre. Si m gon bagay m ta bon, m t ap ba w. Ou t ap ban mwen? Ok. Dakò. Apre sa, ou p ap janm vin la ankò? M p ap vini non. Paske m pa gen zanmi bò isi an. M te byen bezwen ti zanmi wi. E vre? Wi. Ebyen m pa gen pwoblèm pou m zanmi w tou non. Mwen menm m pa gen zanmi isi a non. M t ap byen kontan si m zanmi w. Ok. W ap ka vin la pi souvan oubyen pou m al lakay ou? W ap vin lakay mwen. Ok. Men paran mwen pa vle m sòti tou non. E vre ebyen. Depi papa m kite m m ap vini. E ba w la toujou, m panse w ale wi. Ale m pral ale la wi. M t ap pale ansanm avèk demwazèl lan. Se sa k fè m potko ale. Ok, ok. E talè, e pa n ap pale, talè, e Tina zanmi w? Non, parenn, li pa zanmi m non. Li pa zanmi m. Li pa zanmi w Tina epi w ap pale avè l? Hein? Sa parenn m ap di la, sa vle di m pa ka pale avèk yon moun? M oblije zanmi m pou m pale avè l? Oh non Tina, ou eklere anpil. Ou konnen tou yon moun vin kote m la, e pa zanmi w, timoun nan pa krabè w, li pa rekonèt ou, li pa t chita sou menm ban lekòl avè w, ou gentan vin kole nan kòlèt li la, hein? Avè w sou moun konsa? Ou wè la, ou wè la, ou wè la, yo rive anndan. Oh, epa w ap joure l? Pa di l sa, ou pa bezwen di l sou moun pou sa non. A di l sou moun? Men non ti cheri li sou moun vre! Li sou, èske l rekonèt ou? Hein? Èske Tina konnen w? E sou moun ou sou moun? Èske ou wè nou nan menm pòy? Ou pa wè se yon debotè li ye? Ou pa wè gwosè li? Ou pa wè ti zo bouda w menm? Ah! Mwen e lè gen moun la, e lè sa w bezwen fè m malonèt. E lè sa w bezwen pale avè m dwòl. M pa renmen non parenn. M pa renmen non. Ou pa konn lè gen moun sou ou, ou pa konn lè gen moun sou ou. W ap joure, w ap fè m malonèt, m pa renmen sa avè w non menm non. L ap pran pòz kriye li. Tan l mètdam. Tan l mètdam, li toujou ap pran pòz kriye li. Kot sa m di l ou konn sa pran pòz kriye l? E pa verite m ap bay? E pa timoun k ap double l ye la non. Ou menm ou gen 5 an nan yon sèl klas la. E pa timoun k ap double l ye la. Pa kriye, pa kriye. Ou pa bezwen joure l pou sa non. Ok. Pa kriye tande. Pa kriye. Ale, n ap pale tande. Ebyen ok. E anvan w ale, m pale w, ou pa di m kijan w rele non. Ah non, non pa m, non pa m se Tina, e ou menm? Ah ebyen ok Tina. Non pa m se Stacy. Ebyen ok Stacy, n ap pale. Ebyen dakò. Ebyen pen an m ale wi. Ebyen degaje w ale non ti cheri, degaje w ale. Fè pridan wi, fè pridan wi makomè. Di papa w mèsi pou mwen tande. Ah ebyen ok pa gen pwoblèm non m ap di l sa pou ou. Ok, ok. Tina, sa w ap manje la? Ah, kache m ap manje, e pa anyen. Kache man? Achte w achte l? Hein? Se pa achte m achte l non. E pa achte w achte l? Ki bò w jwenn li? Ah, nan sa yo, nan sa yo m pran li. Talè, e pa bagay demwazèl la te pote la, hein? Bagay Jid voye pou mwen yo. Wi, li menm wi. Manti Tina, e pa vre. M pa kwè. M pa kwè Tina. Kiyès ki te ba ou l? Mwen menm? Hein? Wi, pa yon ti bagay la la e pou yo frè m pa ka pran twòp pran ladan l. Bon kounye a Tina, e si se yon pwazon yo te mete ladan l, yo voye ban mwen? Hein? Pou m te ka mouri. Sa vle di m t ap mouri anvan m la pou misye? Hein? Ah parenn, bagay la pa pyès gen pwazon parenn, oh oh. Epi nou pa vle pou timoun pran manje nan yon bagay nou toujou ap pale de pwazon, ki bò l ap gen pwazon sa? Mesye oh, wè jan yon timoun visye mesye. Yon granmoun voye yon bagay ban mwen. Non timoun m poko menm al ladan menm manyen m poko manyen bagay yo non m sèlman di w pran yo mete la pou mwen ou gentan pran ladan ou voye zago ladan ou mete l nan djòl ou w ap manje hein si se yon pwazon si se yon pwazon yo te met ladan si se pwazon yo te vin pwazonnen m la Tina sa vle di ou t ap mouri anvan m hein gad jan Tina pa bon pa bon timoun mesye Tina gen tout defo sa yo sa k fè w visye konsa Tina. Se pa nou gen nap pale anpil konsa. Gade jan Tina sou moun mesye, gad jan Tina visye, gad jan Tina pa bon timoun, gad jan dwèt Tina long mesye, Farin sa e mi l te gentan fin dòmi m wè l t ap pouri, e sa fè m manje l la pou l pa gate wi. Tonnè kraze m! On pwazon pou yo te met ladan l pou te mouri Dina. Hein? Paske m pa ka konprann, Jid e pa moun tou alèz avè l. E pa moun tou alèz avè l non depi lontan non. E avan yè la m wè l kòmanse ap antre sou mwen. Kounye a la m wè l voye bagay ban mwen pou m manje. Sa pou nou se kon pwazon l t ap mete ladan l te ka jete l pa panse. Oh! Bon ou konnen l gen pwazon konsa, ou konnen yo ka ba w pwazon nan bagay sa epi w pran l. E ou pa gentan konnen depi w pran l la n ap manje l. Epi l kontinye ap manje bagay la wi. Hein? A tout m ap pale l la, l kontinye ap manje bagay la wi. Sa vle di n ap wè, wè. Men sa pou m fè parenn? Bon m kòmanse manje l, jete l. W ap kite non. Tonnè boule m w ap kite. E visye w visye, visye sa a, e ou pran l bò kot manman w. A bouda m w ap pale la. A bouda w ap pale la, talè. Kote, kote se, talè. Ok, m ap pran w. M ap pran w tande. Ti visye. A vle di Tina gen tout defo sa yo. Li visye, l vòlè, dwèt li long. Oh oh. Stacy. Stacy? Stacy? Wi, pa. Oh oh. Ou pa al lekòl jodi a ou menm? Prale wi. Ou pa prale? Oh oh. E 7 è l ye la? Ou pa gen kou 7 è maten an? Pa, a 8 è m pral lekòl. E a 8 è ou poko leve pou prepare w? Oh oh. Leve wi. Ou pa dòmi yè swa? M dòmi. Sèjousi m wè w pa dòmi non. Ou rete la nan telefòn. Hum? Men papa, se paske dòmi poko pran m. Dòmi poko pran w? Mwen lè m wè w poko dòmi, m panse etidye w ap etidye. E nan telefòn ou rete. M tande vwa w k ap pale nan telefòn lè sa. Ok tande. E lekòl, e lekòl m mete w wi. A papa. A papa. Atansyon. E men. Men, men, pou al lekòl. M pa la non. Ok, mèsi. Pa kite kle a sou tèt mi an mwen, m prale, m ap rive nan jaden anlè a la. Ebyen, ok. Ok? Dakò. Talè. Ey, se pa yon moun k ap grate nan jaden m nan la a? Sa e ti gason li fèt la wi. Ey, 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 talè, m ba l, m ba l. Èske w wè de kaka? M ba l! Sa derespektan l ye monchè. Derespektan. Kiyès sa? Li fèt. Kòman nèg ye? M anfòm wi. Anfòm. Kòman kò a ye la? Kò a anfòm gras a Dye. Kò a anfòm. Kote ti nonm ou an? Ti nonm mwen an pa la non. Li pa la? Li pa la. Monchè gen yon derespektan k ap fèt nan jaden m nan la a, m pa renmen l. Ok? M pa renmen l ditou, ditou, ditou pa m pa renmen derespektan sa k ap fèt la. Monchè ti nonm ou an. Ou lage ti nonm ou an pou l ap kaka nan raje m nan. E nan jaden m nan. Pa vre? Li pa fè sans. Monchè, se yon kay m anfèmen. Li pa gen twalèt. M pa kwè w te ka vin pote plent pou mwen konsa. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Lè bouda l vire lanvè, m p ap ka fè l vire lanvè ankò non. E pa konsa pou w ta reyaji. Deplase, deplase, deplase. Deplase. Deplase devan m nan. Ok. Deplase devan m nan. M ap deplase. Deplase devan m nan. M ap deplase monchè. M ap deplase. Non, pa deplase pou wè si m p ap baskile w devan la. Pa deplase. Men atansyon sèlman, tande. Atansyon sèlman, lè w wè mouda l tounen lanvè, pou pa al jwenn mwen lakay mwen pou w ap di m fè dèyè l tounen landwat pou w tande. Ok? Twalèt kenbe nou pou m wè Pè Jid gen dwa ap vin pote plent pou nou. Bon kounye a pou m te kite twalèt la tonbe sou nou. Se ka nou malpwòpte. Ebyen e nan jaden, e nan jaden nan pou nou atè a? Hein? E nan jaden nan pou nou atè a? Jid m di w deplase devan baryè m nan, m di w deplase. Sonje m di w deplase devan baryè m nan. Pa gen pwoblèm. E konsa m vin pote w plent e konsa w pale, pa gen pwoblèm. Ou sòti pou mete men nan gagann mwen. Ok, ok. M ap pran l. Tina. Atatoun. Sa w konnen m gen la, papa? Sa w gen la? Devine a kiyès m sot pale la. Kiyès sa? Pitit Jid la. Pa pitit vwazen an? Ya, ti pitit sa pa janm nan pale avè moun non, m sezi lè m rele la m wè l kanpe. Yo! Ti zanmi m wi Atatoun. Zanmi m li ye wi. E vre, zanmi w? Ki lè w zanmi avè l la, Tina? Wi, zanmi m li ye wi. Li te vin la avan yè. Papa l te ba l yon bagay pou t bay parenn mwen la. M te tou pale avè l, nou te tou zanmi wi. Oh oh, tanmye Tina, li pi bon pou mwen, l ap ka vin lakòt ou, m ap tou jwenn li. Men sa e ti madanm mwen l pral ye la, papa. Woy, ou pa konn sa w ap di Atatoun. Ou pa konn sa w ap di. Tan m ta kite m, m p ap kite m pale, m p ap pale. Oh, sa k ap pase Tina la? Sa w gen la? Oh, m p ap kite bagay sa fèt. Pale kò w la, Tina, m konn se yon bagay serye Tina genyen. Bon, m di w sa e madanm mwen l pral ye, w ap pale. Ou pa vle wè fanm a jou Atatoun. E bagay sa m rayi avè w la la. Tout sa e tout sa w gen yo pa kout toujou. Oh oh, Tina. Ale kò w la tande. Wè Tina, depi sou jan m kanpe la, m byen depoze sou li a la, m gentan wè sa e ti madanm mwen. Klè! Klè! Sa w di m nan m pa bezwen konnen non Atatoun, e ti zanmi m ye m p ap kite l pran nan bagay sa. Jan w vakabon sa Atatoun. Oh! Mwen vakabon wi Tina. Mwen, mwen Atatoun wi. Tina poze tande papa. Sa e ti madanm mwen klè. Wè, m wè sant pafen sou mwen la, sant pafen an. Pouf! Anba tounen, li sezi, epi wè l, li ban m nimewo l. Ah, ah. Epi li di m n ap pale pita. Talè la m pral rele. Men kraze m sa p ap ka fèt nan figi m nan la. Non sèlman m p ap kite w renmen avè l paske s on timoun li ye, epi tou l p ap ka fèt nan figi m nan la. Eh! Gadon tenten mesye. Sa k ap pase Tina la menm? Sa k ap pase w la manzè? M te di w yon bagay w ap vin pale, w ap bezwen met baryè. Woy, Atatoun pito pa di m sa. Pito pa di m sa wi. Oh oh, bon m di w. Poze w tande menn. Wi ok. Wè Tina, apati de lòt semèn la, Ton Jid se papa m li pwale paske m pral renmen a pitit fi l la. Ah ah! M wè pou zanzan, yo di m pral renmen avèk yon fanm w ap plenyen. E mwen li ye, Atatoun li ye. Depi w ka sòti sèlman m ap vole avè w. Eh, m pral fè l antre la sou tèt konsa, e nan anfòm, m pral tap, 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 tap. M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. Alo. Hey, Justin. Wi, Atatoun. Tina, kèt. Avantaj m gen, m gen videyo, m gen vwa. M ap mache a tout prèv mwen la. Ok. Baryè. Woy, Atatoun pito pa di m sa. Pito pa di m sa wi. Oh oh, bon m di w. Poze w tande menn. Wi ok. Wè Tina, apati de lòt semèn la, Ton Jid se papa m li pwale paske m pral renmen a pitit fi l la. Tina, ou menm, ou menm ki koz sa wi menn, ti Josline tande sa m t ap di yo. A se te non. Chalè. Kèt. Depi ti Josline konnen yon bagay, mesye, tout peyi a deja konnen l. M te la, m pa la ankò. Ou pa bezwen leve non Tina, ou pa bezwen ale non. Ou pa p mache non ou menm. Shit, sa k te di vin pale bagay sa a Tina la menn? Pa kòmanse tranble la a non, ret an plas. Talè la m pral rele. Men kraze m sa p ap ka fèt nan figi m nan la. Non sèlman m p ap kite w renmen avè l paske s on timoun li ye, epi tou l p ap ka fèt nan figi m nan la. Eh! Gadon tenten mesye. Sa k ap pase Tina la menn? Sa k ap pase w la manzè? M te di w yon bagay w ap vin pale, w ap bezwen met baryè. Eh, m pèdi! Oh, sa Tina gen la? Sa Tina gen l ap bipe m nan? Oh, afè Tina bon l ap bipe m. Mwen m gen minit pou m rele w? W ap bipe m, mwen mwen gen minit pou m rele w? Oh. Talè, talè. Ti Josline, kote w ye la? Mwen gen yon, vin gen yon zen lakay. Talè, gen yon zen. La. Ey, Ti Josline, men, ou gen nanm, ou entèlijan, ey. Mwen vin bipe w sèlman la. Epi, epi, m kite mesaj pou ou, poum, ou gentan pull up. Oh, m te bezwen Tina pou m pa pull up. Non sèlman ou gentan pull up, epi ou tou vin avèk tout, tout, tout voice ou, tou rekòde l. Ou tou gen vwa, e sa k rele bon prèv la la, hein? Oh, Tina pa konn kiyès ki ti Jostin nan ankò? Oh, bon, ou konnen m p ap dòmi, monchè, fò m gen prèv, wi. Ah, m konnen w p ap dòmi, ti Jostin. Men ti Jostin, ban m di w yon bagay. Wè zen sa? Hein? Men zen sa, nou p ap kite lòt moun konnen, tande. Nou de a sèlman k konnen. E poutèt sa m mete w sou men w pou n ka fè atè tou fè, tande. Kòman pou m pa kite pyès moun konnen an? Hein? Ou pa konprann sa w ap di an, non? Non, ti Jostin, nou p ap kite lòt moun konnen non. Sa fè nou p ap kite lòt moun konnen. Pou bagay la pa fè zen, ou konnen se yon bagay ki ka fè zen li ye, monchè. Nou p ap kite lòt moun konnen. Sa fè m mete w sou men w, pou n ka fè atè tou fè. Pou n pa kontinye koze avèk tifi a. Oh! Sa yon egare. Sa yon egare, mesye. M p ap menm reponn ou menm. Ti Jostin konnen yon bagay w ap di pou moun pa konnen. Ti Jostin ki konnen nan, wi. Sa do tenten, mesye. Ti Jostin, e pa mwen ki fè w konnen yon bagay, sa w gen la? W ap zòzò la, Tina. W ap zòzò. Ah, m konnen, ebyen, m pa t bezwen konn zen sa, Tina. M konnen yon zen kounye a la pou w ap di m konsa, oh, pou m pa kite moun konnen, pou l pa fè zen, pou l pa di, pou l pa dat. Mwen menm Ti Jostin, wi. Mwen menm k fè w konnen yon bagay, tout sa m di w e sa wi menn. Tina, m pa pran lòd non. Ou konnen Ti Jostin p ap pran lòd. Ou pa konnen se yon rebèl m ye? Ok, Ti Jostin, ok, ann kite bagay sa, ban m efase, ban m efase bagay la sou telefòn nan. Efase vwa sa yo. Ah, Tina, ou soumoun anpil. Ou soumoun kounye a m gen zen m pou Tina ap di m efase zen m sou telefòn mwen. Telefòn pa w e zen pa w. Gadon tenten mesye. Men m fin bay Ti Jostin yon zen pou Ti Jostin kanpe an mèt zen. W ap di m pa bezwen konnen non Tina. E mwen t gen prèv wi, e mwen t gen zen. E mwen, moun ki gen prèv la e li ki gen zen. Oh oh. Ou tande? Ou tande? Ti Jostin pa vag tande menn. M mete w sou yon kou e pou n ka fè atè tou n pè menn. Nou p ap di pyès moun sa menn. Bagay ou pral fè a p ap gen sans non menn. Oh oh. Tina al dèyè dlo lave fouk ou tande. Oh oh. Ou pa t vle moun konn, ou pa t vle moun konnen, ou pa t vle moun konnen depi ou te mete m sou kou. Ti Jostin, Ti Jostin wi. Ti Jostin pa vle moun konn bagay sa. Kot jij la m pral ay? Kot papa tifi an m pral ay? E di m pral di sa la ay? Ou tande? Enben Tina, e vann m pral vann zen an, m bezwen kòb. Si w pa vle pou m di moun sa, achte zen an nan men m. Ou t ap ri m anpil Ti Jostin, ou t ap ri m anpil. M pral di jij sa rapid. Kyèt. Zen an fè pwèl nan men m. Pral gen zen. Apre sa, kisa w regle menm? Ah, ou konnen, poze. Apa avèk lekòl la, m fatige. Ya, enpòtan wi. Sitou ou konnen ou nan klas tèminal, ou sipoze etidye. Èske m di w? Wi, okontrè etidye m t ap etidye, m wè w tou rele m, m pran apèl la. Yon bagay m pa renmen fè wi, pran apèl pandan ke m ap etidye. Oh, e vre? Ebyen m genlè gen chans anpil? Wi, ou chanceux wi. Non, m pa renmen pale nan telefòn menm non. M sezi bagay sa wi. M wè m gentan gen de twa jou ap pale avè w. Kòmsi m wè m renmen tande w lè w ap pale wi. Hee m pa konn kòman bagay sa fè fèt. A men m pap ba w manti, m gentan vrèman adikte avèk ti vwa w la, m pap ba w manti, men m gen yon bèl ti vwa byen nice. Ou pase m nan betiz, vwa m pa menm bèl menm. M tou gon vwa dòl deja. Se pa vre! M pa konn bay manti, si vwa w pat bèl m tap di w sa. Apre sa, kilè w panse nou kapab bwè? A, m pa konnen non. Men ou konnen deja papa m pa vle m sòti. Ya, m konnen sa. Men mwen menm tou m anvi wè w. M ap kreye yon fason kanmenm pou nou ka wè. Epi m te ka vin lakay ou alèz wi, men m pè. M pè pou papa w pa koupe zòrèy mwen. Oh! Kòman koupe zòrèy ou an? Ou fè m ri wi, e pa vre. Li pap koupe zòrèy ou. Ou fè m ri. Wi. Ok. Sa w gen la papa? An ki w pale la? Hein? Mwen e ti souri. E ti pale dousman. An ki w pale la, Stacy? Avèk yon zanmi m wi pa. A yon zanmi w? Ki zanmi sa? Fi oubyen gason? Mwen fi. M konnen w t ap di m fi wi. M te gentan konnen w t ap di m fi. Se vre wi, avèk zanmi m nan m ap pale, Christelle, m p ap ba w manti non. Stacy, ou pran m pou timoun piti, ou panse m pa t pase timoun tou? Hein? Apa! M pa sèlman rete konsa m granmoun non, oke? M di w sa. M te pase timoun tande. Atansyon! Ti gason sa k ap kase bwa nan zòrèy ou a, oke tande, atansyon pou l pa kase l, pou l pa tou rete anndan zòrèy ou. Oh, sa fè m ap di konsa? M pa la w. Apa! M pa la non, m ap fè w rive anlè a la. Ebyen oke pa. Oke. Fè pridan wi. Woy, kòmsi m wè m kòmanse renmen ti gason an. Ah, epa m rele l m pa jwenn li. Poutan e papa m ki koz wi. Ah, kanmenm fò m wè l, m anvi wè l. Pa ka pase yon segonde san m pa tande l. Oh. Fanm nan gon bote natirèl, li anfòm tout kò l alavè. Bèl marabou koulè karamèl, tout rèv mwen se wè m ta nan kay avè l. Men domaj, papa l kanpe nan sou bò pale pou sa pa fèt Tina Gouk ti Josline sou bò dwat. E mwen m gentan damou fanm lan paske èvè jan l ap madanm mwen. Wi l ap madanm mwen. L ap madanm mwen. Pa gen deba sou sa. L ap madanm mwen. L ap madanm mwen. L ap madanm mwen. Papa te mèt boude l ap madanm mwen. L ap madanm mwen. L ap Mezanmi pitit, m sezi. Oh, ki bon vant voye bò isi? Oh, m te gentan reponn ou, m se zanmi w. Pase wè m ap fanyen lakay la epi papa m pa la. M tou di bon mwen rive kote w. Se sa k pou ta fè w vini vre. Ey, e si papa w vini kounya la, li pa wè w? Jan m konnen papa w dwòl. M ap gentan ale. W ap gentan ale? M ap gentan. M ap gentan. Ok. M kontan, mèsi pou vizit la. Pa gen pwoblèm. Epi, avan yè m pa t ap fè anyen la, epi m fè yon ide, m di ban m al lakay li non. Bagay sa yo, epi, a, apre sa m di ban m rete, m pa pral ankò paske m pa konn ki tanperaman papa w, m pa t vle pou te fè m malonèt. Papa m se yon moun ki dwòl vre wi, men kòz li konnen se timoun pè Tibwa w ye, li p ap gen pwoblèm. Li p ap gen pwoblèm avè m? Ebyen ok, yon lè, m ap prale. Men pa lè m sòti tou non. Pandan m ap di w sa. E, m gon bagay pou m di w tou wi. Ey, ni mwen tou, m t ap bliye, m te gon bagay pou m te di w. Ou wè bagay sa? M tande bagay la, mwen pou m dirèk avè w, m p ap dakò non, bagay sa p ap fèt. Paske, ou konn a tèt ou. Pitit, pitit parenn mwen an, ti gason an. Konnen li? Mwen a tèt ou? Sa a tèt ou m genyen, Tina? Ey, a tèt ou. Oh my God! Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Dat m vin la m pa wè w. Kote w te ye? Ou t al kay lòt tifi? Non, m t ap dòmi anlè a. Yeah. Kote papa w? Li pati. Se sa k fè m ka vin la wi. Li pati men m ap fè lari. Ki bò sa? Kounya la pou lòt ti gason ap gade w. Ah. Stacy, oh oh, e pa kote m te vini, e kote atè m te vini? Ebyen, ale non. Men mwen, men manzè ap rele. Ok. Ale. Ap ale. Yeah. E pa fache. Non, m pa fache. M te bezwen wè l. M te bezwen wè l. Ebyen Atètoun ale non, kite m pale avèk demwazèl la. Oh oh, sa Tina di m la? Men kisa w pral di Tina? Sa w pral di ki fè m pa ka kanpe la? Sa w genyen? Sa w gen m ap pale w ap vin di m sa m pral di la? Oh oh. Poze, pa fache. M pa fache. Tina, atansyon avè m tande papa. Atansyon avè m wi. Atansyon. Ou wè sa m ta pral di la? Ti gason. Tina! Tina! Ki m ap ban m la menn? Sa nonm mete nan bouch ou menn? Sa w bezwen w pral pale de mwen la? Kite m pale non menn. Sa w pa vle, sa w pa vle pou konnen l ap konnen wi. Ok, ok tande menn. M deplase la pou m ka pale avèk demwazèl la. Pale non. Ou wè l ale? L ale. Wi. Atètoun w ap gade la. Ti gason sa w ap gade la. Se ti gason ki chaj. Wè, wè. Sa w gen Atètoun? Tina, Tina m ba l ou. Sa pou fè m? M ba l ou Tina, m di m ba l ou w ap vini sa pou m fè w. Oh oh. Ebyen ok. M ap vini. A mwen mèt de moun. Atètoun men mwen. Men li rele m l ale, li rele m l ale. Menm la e Tina menm, menm la vin non. Men mwen Atètoun. Yo, Tina, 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 ki game w ap ban m la menm? Hein? Ki game m ba w Atètoun? Ki game m ba w? Ah, monchè Tina menn. Ou pa ka jwe vye game sa menn. Poukisa w ap fè m sa, hein? Hein, kisa w pral di de mwen la? Kounye a w pral blaze m. M pa konnen non Atètoun. M pa konnen. Ou genlè pa tande sa m di w la, m p ap kite bagay sa fèt la, m p ap kite w anyen avèk pitit fi m, nou gen twòp fanm. Fout chaje fanm. Ah Tina, ki pil fanm genyen menn? Ki pil fanm genyen? Ki bò ou pa gen anpil fanm vre Atètoun, gad Atètoun avè m mesye. On moun ki pa konnen w ap di sa? Ah Tina, si m gen 5 fanm, sa e fanm yo ye la menn? Enben Atètoun bon ou gen 5, sa w fè ti dam nan ankò? Gaspiye w bezwen gaspiye pitit fi moun yo, man e do l bezwen met atè apre sa pou bay vag wi. Ah Tina, ah Tina, ou pa ka ap jere m game sa menm. Game sa pa bèl. Di m kisa w bezwen pou m ka ba ou pou w pa fè sa w pral fè a menm. Paske m pa ka pèdi fanm sa menm. Renmen avè m Atètoun. Renmen avè w Tina. Oh oh. Poze papa, kòman m renmen avè w la? Oh. Men si w te vle Atètoun, si w te vle, mwen m pa fòse w, m pa fòse w. Kounye a m ap renmen avè l pou m renmen avè w tou? W ap ka renmen avè m? M p ap ka renmen avè w Tina. Si m al nan renmen avè w la, ou pral bezwen m ka rantre nan relasyon avè w, m p ap kapab. Enben Atètoun souse tete m. Souse tete w? Wi Atètoun chak aswè vin souse tete m epi m ap bay sa vag. Non ti oh oh kòman m souse tete w la? M ap fè yon ti bo pou ou. W ap zòzò la, w ap zòzò la Atètoun. Tina e sè m ou ye wi menn. E pa parenn ou li ye, e sè m ou ye, m p ap ka fè anyen avè w menn. Mwen m gentan fini avè w, m gentan fini sa m t ap di w lan wi. M p ap bagay sa p ap fèt la non. Li p ap fèt, li p ap fèt, ou p ap vin renmen avèk pitit moun yo la. M ap peye w, m ap peye w. W ap peye m. Al lekòl la grapyay, gratè. Enpav, ou gen kòb nan mouda w. Ou ap mache avèk po bouda w tou blanch, ou pa menm gen yon goud, menm 5 goud ou pa genyen pou bwè dlo la. E sitou pa mwen pa ba w yon ti kòb pou pa ou menm manje ou p ap manje kounye a w vin di w ap ban m kòb. M pa fout bezwen. Ou al lonje 50 goud ban mwen. Ok, Tina, Tina. Pati bro! Talè. Se pa vre. Se pa vre. Sesi. Papa. E dan w ap griyen ban mwen pa vre? E dan w ap griyen ban mwen Sesi. Se pa ri m ap ri non. Sesi e pa ou menm te kite lakay la la? Sa w bezwen la hein? Sa w bezwen la? Ou kote ti zanmi m nan, m te vini. Gadon tenten mesye. Gadon tenten mesye. Papa, papa, Ale m prale. Gadon tenten mesye. Se sa fè m fè viwonn. Se sa fè m fè viwonn. Stacy! M ap pran lakay la. Pati bro! Sa k ap pase Stacy konsa? Depi kilè Stacy On ti mango avèk on ti kache mwen bay Stacy pote la premye fwa wi pou Stacy gentan ap drive la. E m konnen gon ti vakabon rete bò isi. E m konnen Pè ti bò gon ti vakabon la. Pè ti bò gon ti vakabon la. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Papa l kanpe nan sou bò pale pou sa pa fèt Tina gouk ti Josline sou bò dwat e mwen m gentan damou fanm lan. Apre sa Jid, sa n regle menm? Hein? Sa k regle? Sa w regle? Enben Pè Tibou, e pa nou. Nou la, n ap lite. E ou menm, kòman sa ye bò kote pa w? Ah, ou konnen, n ap gade. Ou konprann? Nou pa ka al fò, n ap gade jan lavi ap mennen nou. E lavi a n ap swiv, wi. Ok. E sa l ye. E sa l ye. Ey, Jid, te gen sa pou m te di w, wi. Hein, sa l ye la? Ki gwosè ti kòmò la ye la? Hein? Oh, ti pitit sa e gwo fanm sèlman l ap fè. Gwo fanm sèlman l ap fè. Menm mwen m sezi. Mwen, menm mwen m papa l m sezi. Mezanmi Jid, m sezi. Lòt jou l vin la m tèlman sezi, wi. M pa wè si se li menm non. Tèlman l vin gwo, wi. Mezanmi, ou gen bagay nan men w Jid, ou gen bagay nan men w. Epi papa, li vin la, l manke kraze kanape m nan, wi. Fò m di w sa, l manke kraze kanape m nan. Kòman sa fè ti bou? Kòman l manke kraze kanape w la? M konnen se yon timoun ki dezòd li ye vre wi. Kòman l fè manke kraze kanape w la? Tande la Jid ou gentan ap moute kòlè w la. Desann tansyon papa. E pa fòt li non. Li t ap kraze kanape a, e pa fòt li non. E envolontè, e pa volontèman non li t ap kraze l non. E pa dezòd li fè non. Pale avè m, pale avè m ou di l manke kraze kanape w pè ti bou. Fò w pale avè m pou m konprann pi byen. Si pou m al fouti kèk kalòt lòt bò a la, pou m fouti kèk kout tetiwon. Non, pa bezwen enkyete w Jid. Lè m di w li manke kraze kanape a, fò w konnen. Kounye a, li konnen li sot mache, l bouke. Kounye a la, m di fè ti chita. Epi nan chita sou kanape a, pandan l ap chita, m tande kanape a fè klèp! Paske ou konnen l twò gwo, Jid. Ou konnen l twò gwo a. Kounye a, kanape a manke kraze. A pa ti bouch. Ou pa pran sou men. Bon, se yon bagay serye. Bon, se yon bagay serye w ap di a. Gade, men Jid ap di m ransè, mesye. E pa bagay jwèt non m ap di w la. E bon bagay, wi. Li manke kraze kanape m nan, wi. Bon, se yon timoun konsa ka chita sou yon kanape pou l kraze l, hein? Konsa timoun nan gentan ap anfle la a, hein? Men gwosè l, bagay si e li menm non. Ou demotè pitit ou a ye, demotè. Ou pap kite ransè non ou menm. Depi lontan m konnen w se yon ransè w ye. Lè te rele la Jid ou pral kriye, ou pral kriye Jid. Sa k rive ransè a non. Eh, ti bro, te kwè ou m konnen w gen ti domino la avèk ti kat ou la. Tcheke domino oubyen yon kat pou n ka brase yon ti jwèt la. Ann ale, ann ale. Eh, ki bò domino sa yo ye ankò? Oh! M kwè w pa t nan men atè. Jid! Oh, pitit fi m. Kòman w ye? M anfòm, m anfòm e ou menm? M anfòm, m anfòm. Ton Jid, eh, m te gen yon kesyon pou m poze w wi. Ki kesyon li ye la? Ban m di w, e malfektè w ye vre? Kisa? Jesus! Ey! Nina! Talè! Mezanmi! Mezanmi! Wè? Ki bò jan de bagay sa w ap di an? Tina, ki jan de kesyon sa w ap poze granmoun nan, hein? Kòman ki jan de kesyon m ap poze granmoun nan, parenn? Ou pa konn ki jan de kesyon m ap poze l lan? E pa ou menm ki te di m Ton Jid e malfektè l ye? Hey! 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 Wè? Kèt! Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas ou. Tounen sa ap anpil! Tounen sa ap anpil! Eh, ti bro, te kwè ou m konnen w gen ti domino la avèk ti kat ou la. Tcheke domino oubyen yon kat pou n ka brase yon ti jwèt la. Ann ale, ann ale. Eh, ki bò domino sa yo ye ankò? Oh! M kwè w pa t nan men atè. Ton Jid! Oh, pitit fi m. Kòman w ye? M anfòm, m anfòm e ou menm? M anfòm, m anfòm. Ton Jid, eh, m te gen yon kesyon pou m poze w wi. Ki kesyon li ye la? Ban m di w, e malfektè w ye vre? Kisa? Jesus! Ey! Nina! Talè! Mezanmi! Mezanmi! Wè? Ki bò jan de bagay sa w ap di an? Tina, ki jan de kesyon sa w ap poze granmoun nan, hein? Kòman ki jan de kesyon m ap poze granmoun nan, parenn? Ou pa konn ki jan de kesyon m ap poze l lan? E pa ou menm ki te di m Ton Jid e malfektè l ye? Hey! Hey! Talè! Wè? Kèt! Tina, mwen menm, mwen menm m te di w bagay konsa. Pa okipe Tina, Jid! Pa okipe Tina, avan di zafè sou mwen! Oh! Hein? Ton Jid pa okipe parenn mwen, pa okipe parenn mwen. Lòt jou lè voye mango yo avèk kacheman pou parenn mwen la. M pran yon kacheman m ap manje, pa parenn mwen kouri dèyè m li di m konsa ou gen pwazon, ou met pwazon pou ka touye l. Li te malfektè e kounya w ap diskite parenn. Pè Tibon mwen ki malfektè a? Hein? Jid e pa vre non. Jid ou konnen, ou konnen pè Tibon p ap janm di w bagay konsa. Ou konnen, ou konnen pè Tibon p ap janm ka di w bagay konsa. Lòt jou lè voye mango. Tina gen djòl ou! Mesye! Men pè Tibon, timoun nan p ap repete yon bagay li pa konn tande non. Se paske l konn tande l wi ki fè l repete l. Mezanmi ton Jid, kote m ka nan fè manti sou granmoun? Wè. Kounye a la, si Jid son move granmoun, Jid ap kwè wi. Jid pa kwè nan bagay sa tande. M pa kwè yon granmoun tankou m pa ta pran m ka di yon bagay konsa, m pa konnen se malfektè Jid. Hein? Adje parenn mwen ye mesye. Sa vle di manti m ap fè sou ou parenn. M pa t konnen si w te lach konsa non. Ou fin di yon bagay ou pa gen kran, ou pa ka gen kran pou w kanpe pou w di wi m te di l. Ou gen ou pè ton Jid. Tina? Mesye oo! non. Jid, e pa vre! E pa vre! Jid pa okipe ti pitit la k ap fè manti sou mwen. Jiskaske papa mwen pa manje mango avèk kache mwen jete jete yo li di konsa li ou li pa menm alèz avèw wap voye bagay bay bal manje li pa konn se pa pwazon met ladan ou wè pa nou Mari nou sezi bagay la vre mari nap diskite. Pa gen pwoblèm Jina, pa gen pwoblèm. Map pranw. Nou te di malfektè li ye. Mesye ooh. Pandan se tan ba yo pa menm kont pou manje lakay mwen non mesye. Jid, Jid, di m di e pa vre Jid. Ou genlè, ou genlè, ou genlè kwè, hein? M pa kontan non Batibo, m pa kontan non. Jid, tande m, tande m, tande m frè m. E frè m, ou konnen m pa t ap janm ka di yon bagay konsa. Sa ou konnen k pase, tande m. Pale avè m. Men sa k pase. Ou konnen granmoun toujou gen yon defo lakay yo, lè yon lòt granmoun voye yon bagay ba yo, yo pa vle bay timoun ladan l pou yo ka manje l. M bezwen manje afè m pou kò m. Kounye a la, m wè l gentan kanpe dèyè bagay la, Jid, lè w voye bagay la ban mwen, m wè l gentan kanpe dèyè mango. Ou konnen m se nèg ki renmen mango, Jid. Ou konprann? Èske èske w tande m? M ap tande w, m ap tande w, Pè Tibo. Si pou m konprann, pou m konprann. Si pou m pa konprann tou, pou m pa konprann. Wi Jid. Kounye a la, m poko ba li non Jid. Tèlman l kanpe dèyè bagay la, m poko ba li. M annik fè yon vire m antre anndan. Li gentan ale, li pran nan kache man l manje. Kounye a la, lè m wè l ap manje l kounye a, m tonbe joure l. Kounye a la, m di l konsa, kòman fè yon granmoun voye yon bagay ban mwen, m poko menm manyen l, l al ladan l. Li pa gen prensip, ou konprann? Ou konnen sa e prensip li ye Jid. Si w voye yon bagay ban mwen, m pa bay timoun nan, kòman fè l al ladan l? Ou konprann? Kounye a la m di l konsa, m di l konsa, si se yon e si se yon pwazon yo te met ladan l, voye ban mwen, m te ka mouri, kounye a l t ap mouri anvan m, men m pa vye malfektè, e m pa di w met pwazon nan bagay ban mwen non Jid. Ou konprann mwen? M konprann, m konn fè ti bagay sa a tou, m konn fè l. Mezanmi Jid monchè. Sa rele prensip, prensip li ye. M pa t ap janm ka di yon bagay konsa. M pa t ap janm ka di ou malfektè, m pa konnen m pa konnen w konn touye moun Jid, hein. Ebyen, ann kite bagay sa, ann kite, ann kite sijè sa, Pè Tibo. Wi, nou kite sa, nou kite, nou kite sa. Ah! Oh! Jid! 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 Oh! Gade Jid! Jid, m ap bay leson wi Jid! Mwen lakay ou a plizyè fwa m pa wè w non Jid! Jid! M bezwen w anpil! M bezwen w anpil! Men men Jid! Men Jid! Men Jid! Men Jid! Jid m deranje la papa Bondye oo! Jid! Jid! Men mwen! Ti pitit ban m di w yon bagay. Èske e krabo m ye, hein? Èske timoun parèy ou m ye? Ap di la. Kòman fè w ap rele m nan non m konsa, Jid, Jid, Jid? Oh! E granmoun m ye wi ti pitit. Se pa Jid ou rele, ki jan m te rele w? Mwen e Jid ou rele m rele w Jid ou gen pwoblèm, m papa pou m te rele w? M pa di w rele m papa non. M pa di w rele m papa, men w pa ka ap rele m Jid, Jid, Jid. M pa timoun ki ret avè w. M pa timoun ki konn ap jwe, ki konn ap jwe marèl avè w. Ou pa ka ap rele m Jid. W ap rele m Ton Jid. Ton Jid. Ton Jean Claude. Mezanmi Jid, m sezi wi. M sezi wi. Bon ti Jodine, se kite w pap kite, hein? Ou pa gen respè pou pyès granmoun nan zòn sa a? Sa di wè se map pale avè w menm. Ou pa vin nan mari m okipe w, ou pa janm meprize w tankou chen. Tande. Franchman, mwen m te panse se avè m sèlman l konsa. Li konsa a tout moun? E kot Jid m vini sou bagay m gen pou m di Jid. Si Jid ap tande m e pou l tande m wi. M ka konprann ou gen yon bagay pou di m, w ap vini, Douseman wap di ton Jid e m gon bagay pou m di w wi, ou pa ka vin wap fè bri epi wap rele m Jid ankò. Ou gen rezon Jid, ou gen rezon fache. Pa pale vit pale cho, ou gon bagay pou di m di m li ou fini. Oh oh, epi wap mete m chalè, m pa di anyen gratis non. Ou pa di anyen gratis? M pa di anyen, m pa, bon nou poko menm negosye ou gentan ap mete m chalè. M renmen m wi. E m pat mande w di m anyen, m pat mande w di m anyen kounya la ou di m ou pa di m anyen gratis, èske m te mande w di m yon bagay? M pa fòse w ban m kòb la tou non. M di w m gon bagay pou m di w la. M pa fòse w ban mwen non. Bondye fè sa m ta pral di w lan e yon nouvèl de pitit fi w lan m ta pral ba ou la. E si w vle. Talè, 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 talè ti pitit. E pitit fi m ou ye. E pitit fi m ou ye, si w ap di m yon bagay. Si w tande yon bagay de pitit fi m nan, e pale avè m. Pale avè m, pale avè m. Jid, m gentan di w tout bagay la wi. M p ap pale la san ke m pa wè ti kòb mwen non. Ok? Men ni, men ni. Depi w wè l di w li gen yon bagay pou l di w la, kòb! Kòb! Tout sa ou menm ki fè li Tina. Kisa m fè an Tonton? Kisa m fè? Site non m nan ap fè w tande menn, pa site non m. Pa ou menm, e pa ou menm ki tal nan mete ti Jesline sou. Men ou menm kap fè grimas ou a. Wap zòzò la, m pa di w bagay, m pa di w kite bagay sa, pa koze avèk ti. Tèt. Sa di mwen prete m yon ti kòb, prete m yon ti kòb. Ah, m pa genyen non Jid, m pa genyen. M razè. Ah! Gade moun al mande prete kòb ou menm. Ou pa wont. Vye bouda chyen sa ou mande prete kòb. Pa sòti avèk kòb sou mwen. E si m pa sòti, m t ap ba w kòb la ti pitit m bezwen konnen kisa k ap pase de pitit fi m nan. Hein? Kèt. Kòb la e lakay mwen l ye wi. M gen kòb lakay mwen wi. Ebyen Jid, ti kòb ou lakay la la. Ana lakay ou, lakay ou pa. pa lwen la non, vin al ban m kòb la epi m ap kòmanse vide pawòl ba ou. Pè Tibo, m ap vini. Ann ale, mwen ann ale, ann ale. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. E konnen m bezwen konnen. E konnen m bezwen konnen sa ki pou di la. M pa t bay kòb la non. M fè kòmsi m ap bay kòb la, la di m pa bay. Ok. Bezwen konnen. Epi a sa e m pale. Pa veye pi lwen. Pale m ap ba kòb la. Konprann? M ap pale mwen. Ok ti pitit. Men li, men kòb la. Ay. Vin pale avè m. Di m sa ou gen pou di m nan. Pale cho, pale vit. Talè, konbyen kòb w ap ban mwen la? Hein? 20 dola m ap ba w. Men li. Ou t ap skini tout do w sou mwen, granmoun. Sa vle di 20 dola twò piti, pa vre? Kòb sa e kòb pou achte dlo pou w benyen, granmoun. Bon, sa w pral fè ak kòb ti pitit? Yon senp pawòl w ap di m epi w bezwen pou m ba w anpil kòb, hein? Men m pa fòse w ban m anpil kòb non, m pa fòse w ban m kòb tou. E si w vle wi. E si w vle, a se pawòl mwen ap rete nan men m epi kòb ou ap ret nan men w, e si w vle ban m kòb wi, m pa mande w non. M nan ye 100 goud ban mwen. Bon tande mesye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm ti pitit. M ap ba w 50 dola nan 100 dola nan, tande? M ap ba w 50 dola. 50 dola? E sa fè m rayi pran avèk malerèz wi. M pa renmen pran avèk bouda chire, m di w bon bagay pou m di w ban m kòb m ap di w li. Oh! Ban m 100 dola m di w sa m ap di w la, e 100 dola pou ban mwen. Sa vle di e 100 dola pou m ba ou menm? Hein? 100 dola pou yon senp ti pawòl w ap di m, 100 dola pou m ba ou? E si w vle, e si w vle, pa fòse w. E pa zam m rale sou ou, e pa kouto m gentan ba ou. E si w vle. Franchman ou gen rezon, ou gen rezon wi. Si m pa t anvi konnen, ki bò m te ka fè w kado 100 dola granm maten sa a? A on egare? M pa menm reponn egare a. Ebyen ok, m ap ba w 100 dola. M ap ba ou l, m ap ba ou l. M ap ba w 100 dola, ou mèt pale. Di m sa w gen pou di m nan. Ban mwen non. Ok, mèsi. Ok. Pale, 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 pale vit, m ap tande w. Sa w gen la, e pa mwen k ap di w yon bagay, ou cho pase m nan. Bon, m te gentan di w m ap di w, m te gentan di w m ap di w lan la, m ap di w li wi. Sa w vin non ti piti, kòb mwen gentan nan men w, pale avè m non. Ou di w gon bagay pou di m depi ti fin mwen, pale avè m. Ok. E. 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 M pa. M pa. M pa. M pa. Ou p ap kisa? Ou p ap kisa, talè? Ou kòb mwen gentan nan men w la, m tande w ap di ou pa, ou pa, ou p ap kisa? E pa, e, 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 e. E pa sa m ap di w non, m ap di w li. M ap di w li, sa gen la. Oh, oh. Ah, m ap tann li ti piti. Ale non. Tande m, tande m. Kèt. Ou kwè m ta bliye pawòl la la, mesye? Wi. E. Talè. Ban m mete kòb la. Talè. E! Se pou ale! E pa vre. E pa. Non. Manti! Vòlè, dechaje vòlè ou konnen vòlè. Boum se boum. Boum boum se boum. Boum se boum. Atètoun! Oh! M vrèman pa konprann sa Atètoun fè a wi. M vrèman pa konprann wi. Kòm m vin la m pa wè Atètoun men m tap vin, m tap di Atètoun anpil kaka la wi. M tap di anpil kaka wi Atètoun. Atètoun fè m sote. Atètoun ap fè m pè. Oh! Gade yon tenten mesye. Epi Atètoun manke fè m pèdi kòb la wi. Si m pa gentan pran kòb la la, Atètoun ta fè m kouri kite kòb la. Oh! Atètoun ou frekan anpil. Ou frekan anpil Atètoun. Sa w fè a la, ou genlè panse m pap di toujou sa, m ap toujou di l sa wi, m ap toujou di l sa wi. W al rale zam, e zam pou te rale ki te ka fè m kouri pou m pa di sa m te gen pou m di an. Epi yo gentan peye m fò m di l. Oh, ban m 100 dola m di w sa m ap di w la, e 100 dola pou ban mwen. Sa vle di e 100 dola pou m ba ou menm? Hein? 100 dola pou yon ti pawòl w ap di m, 100 dola pou m ba ou? E si w vle, e si w vle, pa fòse w. E pa zam m rale sou ou, e pa kouto m gentan ba ou. E si w vle. Franchman, ou gen rezon, ou gen rezon wi. Si m pa t anvi konnen, ki bò m te ka fè w kado 100 dola granm maten sa a? A on egare? Mwen m pa menm reponn egare sa. Ebyen ok, m ap ba w 100 dola. M ap ba ou l, m ap ba ou l. M ap ba w 100 dola, ou mèt pale. Di m sa w gen pou di m. Gad ti Josine, gad ti Josine ki pran se kablo m. Ti Josine bezwen fè m pèdi fanm nan, li menm avèk tout Tina. Ok. Pale, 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 pale vit, m ap tande w. Sa gen la, e pa mwen k ap di w yon bagay, ou cho pase m nan. Bon, m te gentan di w m ap di w, e wè m te gentan di w m ap di w lan la, m ap di w li wi. Lè w fin non ti piti, kòm mwen gentan nan men w, pale avè m non. Ou di w gon bagay pou w di m depi ti fin m nan, pale avè m. Ok. E. M pa, m pa, m pa, m pa. Ou pap kisa? Ou pap kisa? Talè. Ou pa mwen gentan nan moun nan wap di ou pa, ou pa, ou pap kisa? E pa, e, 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 e. E pa sa m ap di nou, m ap di li. M ap di li, sa gen la. Oh, oh. E ou m ap tande ti piti. Ale non. Tande m, tande m. Kèt. Ou kwè m ta bliye pawòl la la mesye. Wi. E. Talè. Ban m mete, ban m mete kòb la. Talè. E! E pou ale? Mesye o! Mwen si mwen nan presyon. Ata nou fè pap pap. Ah! Epi si pa voye je m konsa, m pa wè se tout afè m si nan non. Ata m te ka touye m wi. Ah, eh, eh, li, li gen nanm tou wi. Li kite m fin pran kòb la. E sa e sa m renmen avè l. Li kite m fin pran kòb la epi li, li fè m ale. Ah, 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 m ap di sa wi. M ap di sa. Alè tou. M gentan fin pran kòb moun nan. M ap di l sa. Oh. Pitit vwazen an toumante m wi li pran tèt mwen. Pa ka pase yon segonde san m pa tande l. Oh. Fanm nan gon bote natirèl. Li anfòm tout kò l alavè. Bèl marabou koulè karamèl. Tout rèv mwen se wè m ta nan kay avè l. Men domaj, papa l kanpe nan sou bò pale pou sa pa fèt. Tina bouk ti Josline sou bò dwat. E mwen m gentan damou fanm lan paske èvè jan l ap madanm mwen. Wi l ap madanm mwen. L ap madanm mwen. Pa gen deba sou sa. L ap madanm mwen. L ap madanm mwen. L ap madanm mwen. Papa te mèt boude l ap madanm mwen. L ap madanm mwen. L ap madanm mwen. Papa te mèt boude l ap madanm mwen. Pitit vwazen e kè m, e tout sa m pa vle pèdi. Wi fwa sa m resi koute kè m pa fè tèt di. M pral kite vagabon kounya m pral damou nèt. M avèg m soud yo te mèt joure m damouklès paske l ap madanm mwen. Wi sis, wi. Kounya ou vin la menm rele ou pa ka rele m, pa vre? Menm salye ou pa ka vin salye m, menm Tina ou pa ka di ey Tina kòman ou ye? Ou rekonèt mwen demwazèl? Oh! Sesi! Ou mande si m rekonèt ou? Pa ti zanmi m ou ye ankò? Ou pa konnen m? M pa rekonèt ou Sesi? Èske m pa konnen? Mwen menm wi. Mwen menm wi. Oh! Sesi, ou bliye vit. Mezanmi! Sa vle di atò tout gen nou fè w bliye m konsa wi. Ebyen Tina moun nan di w li pa konnen w sa w gen la? Ok, pa gen pwoblèm. Kòm e damou w vin damou bò isi an, vin damou avèk atètoun, m ap kraze sa tande, m ap kraze sa, m ap di papa w sa, m ap di jij sa. Papa l gentan konnen. Se yon relasyon ki gentan ofisyèl li ye la Tina. Gentan konnen? E sa k fè, e sa k fè l ap moute kò nou sou mwen konsa? E paske Gèt manman w. Bon se bon, bon bon se bon, bon se bon, bon mezanmi se bon, atè ton lage se bon.